Bondye beni nou sè m ak frè m yo, se sè Jasmine Jean again. So, jodi a m te vle di Bondye mèsi pou 46 an sa l fè mwen sou latè, ke mwen pa t merite l. Mwen di li mèsi pou sa. E an menm tan, m te vle di nou tout ki te swete m bòn fèt yo mèsi. Ni moun ki te sonje, ni moun ki pa t sonje. Ni moun ki te di m bòn fèt, ni moun ki pa t di m bòn fèt. Mwen di nou mèsi. M vle di tout moun ki te ban m kado yo mèsi. M vle di sè m Junia mèsi ki te mennen m sòti yè nan Frankenbach Zoo nan Boston Light Show. M t al avèk timoun mwen, nou te enjoy yo. Gade bèl chemiz mwen, se sister mwen, zanmi mwen, sè Islande ki te fè m kado l. E pa sè sa k ban m kado non. Soulye nou wè m t ap mezire talè, kote m te chita m t ap pase happy birthday lan, se li k fè m kado l tou. Li ban m yon pakèt bagay. So mwen m pa konn kote m pral met tout kado sa yo. M gen flè, m gen linèt, wè, tout kat, m gen 4 je linèt la pou kado fèt mwen. Tout sa m di Bondye mèsi, pitit mwen yo ban m kado, tout fanmi m nèt, m di Bondye mèsi. So m te vle di nou tout mèsi. Sa m te vle di nou an menm tan tou, nan lavi, pa janm panse ke, kòman m te ka di sa, si w on moun ap chante, l ap rejwi, l ap danse, se tout bagay ki bon. Se paske mwen kwè nan Bondye. Se paske m fè Bondye konfyans. Se paske m gen lafwa nan Bondye ki fè m ap chante, m ap danse. Wè, yè tout fèt mwen, m ap danse chaje, chaje. So, lè m ap danse chaje a, se paske mwen vle chaje ane sa a. Paske lè fèt ou kòmanse, se yon nouvèl ane ki kòmanse pou yon nouvo jou, yon nouvèl ane, se pou fete li. Men, li pa t fasil. So, pa pou di m te gen yon kè kontan vrèman. So, mwen blije mete kè kontan nan mwen. Sa k fè m vin sou sa avè nou, se paske nou menm ki gen yon pwoblèm nou dekouraje. Jou fèt nou, oswa tou yon jou pou nou ta selebre. Nou pa anvi fè sa, nou di a kè m pa kontan. Sitou jou fèt nou. Toujou fè yon jan menm ke ou pa kontan, fòse kè w kontan. Fè kè w kontan pa fòs. Pa di yo kè m pa kontan, paske chak moun gen pwoblèm diferan. Mwen menm mwen gen pwoblèm pa m, but m toujou mete kè m kontan, m toujou mete lajwa, wè yè m t ap danse. So, se pa pou di, tankou, m di Bondye mèsi paske Bondye ki ban m fòs ak kouraj la, paske gen de moun ki ta renmen fè kè yo kontan ki pa kapab. Èske w konprann? So mwen menm si Bondye fè m gras la, wè bèl linèt mwen, wouch. Thank you love. So, lavi a se konsa. M ka di se premye ane depi m, depi m pa di depi m fèt sou latè non. Se premye ane depi 2000, 2000, depi septanm 2000 jiska prèske, sa prèske gen 1 an, ki pral, e septanm sa la pral fè 25 an, se premye ane so mwen fete fèt mwen san premye pitit gason m. So nou menm ki te konnen tout sa ki te pase nan trajedi lakay mwen, nou menm ki te konnen, so fò nou ka wè ke Bondye egziste. Si nou wè mwen menm jan m ap danse, m ap chante, malgre fèt mwen premye ane m pase fèt mwen san li menm, se paske nou wè Bondye egziste. So sa m vle fè, m vle nou ankouraje nou, pa dekouraje nan lavi a. Madanm ou kite w, mari w kite w, pitit ou al nan kolèj li pa tounen, oswa pitit ou mouri, oswa pitit ou pèdi, oswa tou moun travay ap ba w pwoblèm, whatever pwoblèm ki genyen an, pa dekouraje paske lè w gen yon pwoblèm, ou montre w dekouraje, Satan kontan. Èske w konprann? Satan kontan, li fete, li di, waw, se sa m te bezwen an. Paske se dekourajman l bezwen nan ou. So, pa kite li wè sa nan nou. Mwen, m p ap kite ènmi an wè dekourajman nan mwen. Menm ke li ta nan mwen, m fon jan, mwen rebuke li. Mwen voye l jete, m di, ou p ap vin fè m sad, ou p ap vin fè tris. E donk, m toujou ap wè, m ap toujou ap pase videyo, m ap chante, m ap danse. Mwen aprann fè kè m kontan. Pa tann moun pou fè kè w kontan. Se ou menm ki pou fè tèt pa w kontan pou kont ou. Lè kè w pa kontan, lapriyè, mande Bondye pou l ba w fòs ak kouraj, pou l ba w kè kontan. Epi w ap rete konsa, w ap gen yon ide, w ap gen bòn ide ki vin nan tèt ou, ki pou fè kè w kontan. Ok, m pa fè videyo a twò long. Se te sè nou Jasmine Jean. Kounye a mwen pral nan restoran, mwen pral manje nan seafood, paske seafood se special food. Mwen renmen seafood. I love seafood. Ok, so pa panse m t al nan seafood deja pou fèt mwen m ap tounen nan seafood. M pa may pou m al nan seafood chak jou pou m al manje. Tèlman m renmen seafood. So, nou pral nan restoran la, n ap pare, nou pral manje yon ti manje nan seafood. M ap fè yon ti foto montre nou. M te vle fè yon ti pale avèk nou avan m te ale pou nou pa dekouraje. Mezanmi, sè Islande konn achte. Ooh, epi l achte bagay la mezi mwen. Zanmi! Gade yon djaz! Gade yon djaz! Woy! Fanm nan byen kanpe tou. Sè Islande annik gade m epi l achte chemiz la. Epi chemiz la chita sou mwen. Li vin annik gade m konsa l achte yon rad, rad la chita sou mwen. Li vin gade m konsa l achte yon soulye, soulye a chita nan pye m. Mesye! Sa son gras. Thank you God. So m di nou tout mèsi. I love you all. Mwen renmen nou tout nan non Jezi. Bye.